w di la ankò, Camille? Tounen a frè a. Tounen a misye. Retounen renmen ansanm a misye ankò. Koze sa, Camille, kiyès sa? Retounen renmen ansanm a misye ankò mwen. Sa pase w la? Lè m t ap renmen avè l lè w te la? M pa bezwen konnen non. Men jodi an m la frè. Tounen a misye. Kisa w ye? Leta w ye? M pa leta non G. Misye vin dèyè m lakay mwen kòmsi pou m vin retranche yon bagay, m vin retranche l G. Èske w Konsa w vini pou retranche avèk tout awogans ou an? Tounen a misye. Fè m tounen avè l non. Fè m tounen avè l non. M kite avè l, m pa bezwen l ankò. Sa k genyen menm? Sa k genyen menm? E konnen w pa konn kisa l fè a wi. Sa misye fè w? Ou vle konnen? Yeah, m vle konnen. Ebyen m envite w rantre. Yeah, ann rantre. M espere lè m fin di sa m ap di an pou pa pale m de bagay tounen ansanm avèk Camille ankò, tande. Yo sa k gen menm, frè a ki te koze ansanm avè w oubyen ou menm ki te koze ansanm Li ki te koze avè m. Bon e li ki te koze ansanm avè w epi kòmsi w vin mande l kite. Sa vle di m pa gen dwa mande l kite? Non, m pa gen dwa mande l kite frè, paske li menm ki te avwe tout tan l kòmsi pou l te talk shit ansanm avè w nan relasyon menn. Menm yon grenn pawòl kòmsi w pa t al mande patnè w kòmsi pou te vin pale ansanm a misye non. E misye ki te fè tout sa l kapab menn kòmsi pou l te pale ansanm avè w. Talè avoka Camille ye? Sa k m pa bezwen konnen non. M pa bezwen konnen frè. Frè al dèyè m lakay li pou m vin talk shit ansanm avè w pou l vin retounen nan relasyon. L ap tounen frè. Ou mèt talk to me baby. Yeah. Ok. Yeah, m ap tann ou. M al lakay li an m vini avèk yon lòt fi. Kwaze misye Camille ap twonpe m, m pa bezwen l ankò pou sa m kite l. Sa k gen menm, sa e faz yo ye, sa e faz de poul yo ye menn. Bon misye poko menm kalifye pou final mwen, pou gentan friki pou ti bitch wap kraze lakay li. Yo, gen de bagay fèmen w fèmen je w sou yo, e pou di lavi an avanse. Kòman fèmen je m sou li an? M bare l avèk yon lòt fi? Ou te vle kòmsi m fèmen je m sou li pa di anyen. Non, m pa, tande m pa di w pa di anyen men afè kòmsi kite relasyon pa gen. M kite l, m kite l, m fini avèk Camille m pa bezwen l ankò m di w sa. Ok? Kòman w pa bezwen l lan menm? Epi sispann pale, Camille pran zanmi w lan al avè l mwen. Kòman al avè m nan? Shawty fè koze nan de frè. Yo wè la, m pap soti san yon repons non G. Kòmsi yo frè a vin dèyè m lakay mwen kòmsi pou m vin jere yon bagay pou li, m vin jere l tou real. M pap vin fè teyat menm. Èske w wè m frè? Wap pale kòmsi avè m tounen a misye. Yeah, jere sa. Li pa alèz m pa alèz ankò m pral tounen avè l la. Zanmi m ye, m ap soufri, m di l sa. E kouman li konprann mwen pou l vin pale avè w, e zanmi m. Èske w wè m frè? Yeah, sa vle di fò jere sa ansanm a misye. M pap jere anyen, Camille pa gen respè pou moun. Dayè li konnen m al lakay li an lè m vle. Yo sa w panse w ye? Sa w panse w ye? Hein? Se pa t ansyen ti bèch frè w te ye, m pa t ap gentan pase w plizyè kalòt, mwen ap vin pran pòz enpòtan w. Nan lakou m nan? Non monchè, pa teke m mwen. Pa teke m mwen. Nan lakou m nan? Kòman si e nan lakou la? Bon jiskaprezan m ka voye men sou ou. Defi m ba ou la. Kite m anvayi mwen. Camille al lakay w avèk pa wè tande. Sa k gen? Deplase la. Mwen konn level w ap pase a menn. Frè a vin dèyè m pou m vin talk shit ansanm avè l. Non manzè ap vin pran pòz ou enpòtan menn. Si m te ti sè w, ou t ap dakò yon lòt moun fè m sa? Sa k gen menm, ou pa t ap janm ka ti sè m, menm pou blag. M pa t ap janm bezwen konn pou frè m tou non. G. Èske w wè m frè? Frè a vin dèyè m pou m vin talk ansanm avè l. Yon gangstè deja. Ti le di jwèt. Ti zòbòy. Sa k gen, non poze menn. Manzè ap vin bay level, manzè ap vin pran pòz li pi enpòtan ke ou. Sa k gen ou pi enpòtan ke frè a? E pa w fache kòmsi avè m. Ou pi enpòtan ke frè a? Non, e pa fache menn. Non, ou pa ka boule frè a nan rizib, sa k gen menm, ou pa janm twonpe l? Gad misye. Epi mesye se tout bon Poze mwen, bon bon w ap pran pòz ou an la. Bon e premye bagay ou wè, kisa w wè? Ou pa janm pale manzè de lòt bitches ou yo menm. Kòman? Ou pa janm pale manzè de lòt bitches ou yo? Oh. Rebecca te gran pase w. Men lajè bounda Vanessa, w ap vin pran pòz ou. Natacha, oh, ou pa pale manzè de Natacha. Yo, manzè, misye menm a bèbè l renmen frè, jan w wè li la frè. Kounye w ap vin pran pòz ou an la. Ou menm w ap vin ouvè kò w. Sa vle di w pi bèl ke lòt medam sa yo. Non mwen, kite m met pou manzè mwen, manzè ap pran pòz li. Sa k genyen? Ki level w ap bay la? Eh mesye, mwen anlè m anba, sispann banm kout boulèt silvouplè. Oh. Pandan se tan m ap talk shit ansanm avè w la frè, e mwen menm ki kòmsi yo, ki di frè a konsa yo, sa k genyen menm? M ap rive sou betchou a pou ou wi. Misye te gentan di m yo, ou mèt poze, m pa ret sou manzè ankò wi. Pandan w ap vin ouvè kò w la, w ap vin pran pòz enpòtan. Fè kò la. Eh, bon, m pa ka pran lanmò non. Kisa? M pa ka pran lanmò, e li k te di an avan boulèt se pousyè. Paske jan m wè w ap banm kout boulèt la la, m pa ka sipòte l. Camille pran zanmi w lan al avè l. W ap vin pran pòz ou enpòtan, sa w ye? W ap pale, w ap vin bave sou moun. Yo, piti, ban m di w yon ti bagay G. Ou pa bezwen met espwa w sou manzè, m tou kraze relasyon sa nèt. Gèt manman w.